La se biznis n ap jere, lajan. Konbyen kòb k ap regle? Chak jou 100 goud monte nan mache Petyonvil. Men èske nou pa konnen maladi a egziste? Èske nou pa konnen maladi a egziste? Nou konnen egziste, men se pa maladi k ap jere la. Li la. Se pa maladi k ap jere la. Maladi a la, men pa maladi k ap jere la. Kisa nou pa dakò nan sa maladi a la. Lè manman maladi a la, se pa lè manman ap bat nou. Si yo ban nou 3 jou a, si n ap pran maladi a, n ap toujou pran maladi a. Ok, si ke mache chak jou pou yo ka evite maladi a, nou p ap kondane moun. Men jou yo ban nou an, nou ka plis pran maladi a. Lè chak jou gen foul moun nan lari a. Si ban nou mache a, mache a foul, men y ap toujou pran nan kowona. Yon pwoblèm nou genyen. Sa pa kowona, yo mete Wi, ki vini, pou bay 200 dola, ki.